Chemen Délivrance Haïti gen onè pou ke li pataje avèk popilasyon ayisyèn nan jodi a devan laprès e pozisyon l e ansanm aktivite ke nou te deja konnen, pèp ayisyen te deja konnen ke nou lanse. Jan nou te deja di l devan laprès, e vu enpòtans Ayiti, vu responsabilite Ayiti atravè chapant istorik diznevyèm syèk la atravè lemond, e ke jodi a, kòm jèn gason ak jèn fanm ki swete ke peyi a soti nan sa li ye a, kòm jèn gason ak jèn fanm ki ap gade frè nou ak sè nou, kòman Lèzetazini ap imilye, kòman ansanm de peyi pwofite pou imilye pandan n nan sitiyasyon difisil. Chemen Délivrance Haïti te vin di ak pèp ayisyen. Nan moman nou ye la, se responsabilite dirijan nou yo. Gade byen pou nou wè. Mesye Ariel Henry deside, de twa moso papye l siyen ansanm avèk zanmi l, li pibliye l nan jounal Le Moniteur haïtien an. E ke nou menm nou twouve ke sa se yon dezòd. E se sa k fè nou menm nan Chemen Délivrans, premyèman, nou pwofite pou nou mande akò 30 out la, pibliye pa l la nan jounal Le Moniteur. Nou mande avèk akò Penn, pibliye pa l la nan jounal Le Moniteur. Nou mande ak akò popilè ki te siyen le 14 jiyè 2021 nan Pako pou yo pibliye pa yo a tou. Paske se ansanm de konpòteman malonèt sa yo ki fè jodi a y ap imilye frè nou ak sè nou yo nan fwontyè amerikano-meksikèn. Nan sans sa a, jèn gason ak jèn fanm ki kwè ke fòk nou defann souverènte nou, fò n defann dinyite nou, enben Chemen Délivrans Ayiti vin pwofite envite pèp ayisyen nan gwo mach sa a k ap òganize jou k ap vandredi 24 septanm 2021 an, depi l fè dizè nan maten anba limyè lalin. Pou n al fè kisa? Pou nou al di a entènasyonal la, jodi a sa pa ka fèt. Etazini pa ka bastyon demokrasi jodi a pou l ap pase imaj pèp ayisyen ki fè de ameriken moun jodi a. Paske se goumen nou Savana k fè Etazini sa li ye jodi a. Gen san frè nou ak sè nou ki te koule Savana ki pèmèt ke Lamerik sa li ye a. Nan sans sa a, nou menm nou di ke nou pral voye yon sinyal trè klè bay kominote entènasyonal la. Gen moun ki kwè ke se devan anbasad amerikèn pou n ta ale. Gen moun ki kwè ke se pi gwo manifestasyon pou n ta fè. Men lenpòtan, se tout moun ki pa dakò ak sa, se pou yo leve kanpe. E leve kanpe a, se pou n pèmèt, 1, nou voye yon sinyal trè klè bay la kominote entènasyonal atravè Lèzetazini Damerik. Men dezyèmman, pou n di se yon wont tou ak nou menm k ap fè politik ann Ayiti. Se politik pou vant nou n ap fè. 3 mwa yon prezidan pral gen la depi l asasine. Nou pa janm dakò pou n aplike lalwa pou n gen yon prezidan. Nou konn sa prezidan vle di? Le chef de la diplomatie. Premye chèf diplomasi a se prezidan. Paske se li menm ki fè akò, ki siyen tout akò avèk lentènasyonal. Donk, Chemen Délivrans Ayiti klè sou sa. Nou mande pèp ayisyen an pote kole nan gwo mach sa k ap fèt vandredi 24 septanm depi l fè 10 è di maten anba limyè lalin pou n al bout sou plas konstitisyon. Mèsi laprès. Se te pwofesè Celiscar Jean Elysée, pòt pawòl Chemen Délivrans Ayiti.